So, foto sa yo, m p ap poste, sa vle di se avyon m pral pran pou m al Sendomeng. Donk, menm rad m te vin Sendomeng nan, lè m rive m retire l, m benyen, kounye a rad sa m ap kite l, kounye a pou lè m pral Meksik la. Donk, kounye a se avèk rad sa m ap rive nan èpòt Etazini an, èske w So, foto sa yo, m p ap poste, sa vle di se avyon m pral pran pou m al Sendomeng. Donk, menm rad m te vin Sendomeng nan, lè m rive m retire l, m benyen, kounye a rad sa m ap kite l, kounye a pou lè m pral Meksik la. Donk, kounye a se avèk rad sa m ap rive nan èpòt Etazini an, èske w Bon, fanatik Reyalite pa m yo, la m panse nou gen yon ide de Milova, Djoulie e Widiana ki t ap planifye vwayaj Meksik pou antre Etazini. Men vwayaj sa fòk mwen di nou, se yon vwayaj ki t ap fèt de Meksik a Kolonbi. De Kolonbi, yo t ap gen pou yo pran wout raje a. E lè yo fin pran wout raje a, yo pral pase pa Panama, pase pa Ondiras, pase pa Gwatemala, tou sa, pase yon pakèt peyi, ou konprann, pou rive Meksik. Alò, se konsa yo t ap planifye. Jodi a, se pa Widiana, se Milova menm ki avili tèt li. Ann tande voice lan mezanmi. Nou t ap tande voice lan, nou tande kisa Milova t ap di. Alò, pa pran figi moun pou makak, medam. Pa pran figi moun pou makak. Alò, m panse omwen n ap gen yon ide de kisa medam yo gen pou yo antreprann. E pa anyen y ap regle, se bouyi zen, fè tenten nan figi moun, se sa sèlman. Alò, mwen menm kote zen an ye a, mwen di fòk mwen chèche l, fòk mwen raboure l pou m pote l pou nou. E nou, Reyalite pa m, nou pa gen anyen, anyen n ap pèdi. Pa bliye, jan m di nou an, se frè pa nou. Reyalite pa m, kontinye pataje videyo, abòne, like, kite yon kòmantè pou mwen si n renmen travay k ap fèt la. Paske kèlkeswa kote zen an ye, m ap fè nou jwenn li. Men si nou pa abòne, nou pa aktive ti klòch de notifikasyon an, lè m lage l, nou p ap jwenn li. Rete branche, mwen pral fè nou konnen tout sa k ap pase atravè etchèmay la. Se te frè pa nou, Reyalite pa m. Sa m pa fin renmen ansanm a medam yo, sa ka rive ou ka fè yon vwayaj, ou ka pran wout raje a. Gen anpil moun ki pran wout raje a ki reyisi. Paske nan lavi se rezilta k konte. Pa gen kesyon w te pase wout pa bwa, ou te gen viza, oubyen ou te antre sou rezidans. Lè w rive Etazini gen anpil pwogrè ke w ka fè. Se pa wout pa bwa a ki pral di ou pa Milova. Se pa wout pa bwa a ki pral di ou pa Djoulie, ou pa Widiana. Retire sa nan lespri nou. Nou konprann? Mwen, m retwouve sa yon ti jan mòch paske nou retwouve pran wout raje a, li pa bèl. E moun ki pran wout raje yo? Hein? Gen anpil moun ki pran wout raje yo, ki fè siksè nan vi yo. E tou dènyèman m t ap gade yon videyo, 2 jenòm ki pran wout raje an. Aprè 4 an Etazini, yo ouvri yon gwo restoran. Hein? Retire sa nan lespri nou mèdam. Travay. Retire inyorans, retire bagay sa yo nan tèt nou. Aji kòm lè gran. Paske moun ki pran wout raje a, se moun yo ye tou. Nou konprann? Pa fè sanblan sa nou pa ye. Dèfwa, nou konn soufri nan sans sa. Nou montre nou gen sa nou pa gen sa. Nou montre sa nou ye poutan se pa sa nou ye vrèman. Dèfwa nou konn pwouve nou sa, nou pa sa, nou soufri. Alò, fanatik pa m yo, pa bliye kite kòmantè. E talè konsa, mwen pral lage yon nouvo, nouvo zen. Nouvo zen e m konnen ke n ap apresye. E pa bliye, m pa bliye pou m raple nou de dosye Jenny Queen nan. E talè konsa m pral pote yon videyo pou nou k ap pale sou Jenny Queen nan. Men pa bliye abòne, like, pataje pou n pa pèdi anyen.